E ke jan ke w ap gade an, ou wè motè sa, se yon motè ki dekouvri, mwen retire pati intake lan kote lè lan antre anndan silenn nan. W ap wè 1, 2, 3, 4, 5, 6. E mwen retire yo jis pou rapidite nou, pou nou kapab travay pi byen. So, sa ke premye bagay m ap fè, m ap idantifye central motè machin nan, ki se yon motè elektwonik. Men jan ke n ap gade a, nou gen camshaft ki sou tèt e timing nan, e nan machin nan. Souvan nan camshaft timing nan, yo konn mete distribitè. Men kounye a nou pa itilize distribitè ankò, nou itilize sensor ki pou detèmine ki bò motè, ki bò piston motè a chita anndan motè lan. E dezyèm bagay ankò nou pral gade, n ap pale de sensor sa li menm. Sensor sa se crankshaft lan, ki konekte avèk crank sa. Devan motè lan, pouli an, ki gen kote piston kole avèk, konekte avèk crankshaft la, nou gen pou nou retire pou nou pale de menm. Li menm li kontwole pozisyon crankshaft lan, akoz ou gen se sistèm elektwonik, ou oblije kontwole ni crank lan, ni camshaft la, yo mete yo ansanm pou kapab kontwole ki bò piston motè machin nan ye, ki bò crank lan. Epi tou nou gen yon knock sensor. Knock sensor li kontwole ki kantite e ki kalite gaz ou gen nan machin nan, li kontwole chak son anndan motè lan, e chak son sa yo li detèmine si ke eksplozyon ki fèt anndan motè lan li byen fèt, èske ou gen yon bon gaz anndan machin nan, e se sa li menm li fè nan machin nan. Epi tou lòt sensò nou gen, nou pral pale de li menm, nou pral pale de tanperati lan, coolant lan, ou di mwen dlo ki anndan machin nan, li kontwole tanperati lan, li di men a ki nivo motè lan ye, e li menm ankò li pase, li voye yon sistèm elektwonik nan sèvo machin nan, li pase fan nan pou fan nan kapab redui echofman ki gen nan dlo yo, nan coolant yo. Epi tou la, nou genyen, nou pral pale de sensor sa, li menm li se presyon lwil ki nan machin nan. Souvan nou konn kapab start yon machin, toutotan li pa gen presyon lwil la, machin nan konn pa start, pase li dwa ban yon check engine light, li di machin nan genyen pwoblèm lwil. Oubyen lwil ou pa a nivo, oubyen lwil ou mande pou chanje. Epi tou, lòt sensor nou genyen la, nou gen sensor sa ki se knock sensor ankò, paske nou gen yon machin, yon motè ki genyen V6 ladan, ki gen 6 silenn ladan, ou oblije genyen knock sensor lan ki detèmine son chak eksplozyon nan machin nan e nan chak silenn yo. So li menm li kontwole sa, se wòl li, ou gen youn nan pati 3 isi an, lòt pati 3 lòt bò ou genyen. Epi tou ki lòt sensor nou genyen, nou pa gen lòt sensor ankò nan machin sa, nan motè sa, e tout bagay klè. Ok, jan ke n ap gade la, nou pral retire e nou pral demonte motè lan pyès pa pyès. Pati kote m ap retire, m ap retire filtè lwil lan, sistèm filtè lwil lan, kote filtè lwil lan, e n ap retire pati sa. Kounye a nou pral retire kann kès lwil lan, rezèvwa lwil lan, yo rele sa rezèvwa, oubyen an anglè yo rele l oil pan. Toujou fè si ke ou gen yon kote pou resevwa dlo, lwil an menm tan pou kab retire lwil. Mwen menm mwen gen kapèt nan kay mwen, kote nan garaj mwen, mwen pa ta renmen lwil tonbe ladan l, ou di mwen dlo e ki kapab ba l odè. So mwen toujou gen yon tank yon kote m kapab kenbe dlo epi tout lwil. Mwen te gentan retire lwil deja. N ap wè jan mwen gentan retire kann kès e kote sistèm lwil lan te kapte a ki se oil pan nan. Youn nan bagay ke m gentan remake nan motè sa, yo itilize pyès ki vrèman, vrèman, sa se pyès ki kòmsi ki soti nan factory an. Yo itilize move pyès. Tankou si n ap gade la, m ti jan fokis kamera, w ap wè son ki pyès ki vrèman, ki pa gen bon kalite pou mwen menm. W ap wè la kote dlo te konn ap pase nan tèt silenn nan vin mele avèk lwil la, sa fè w ap wè lwil la bay koulè sa. So, lè machin nan start, li cho, e dlo pase nan sistèm sa vin kole a lwil la. Kounye a la, lwil la pase nan tèt silenn nan, li tonbe la, li tonbe nan, li koule, li tonbe nan rezèvwa lwil la. E sa fè mwen gen dlo nan lwil la, mwen pa gen lwil nan dlo, nan coolant lan. So, sa pral pase lè w start machin nan otomatikman. Ou start machin nan, lè konpresyon pase, li chofe dlo an e tèlman rapid, kounye a li pase nan sil sa, w ap wè sil sa koupe la, ki vrèman yon sil ki vrèman, vrèman, e m pa renmen, m pa yon fanatik li, se youn nan motè kòmsi 2006, Li ta sipoze gen yon bon seal ladan, men ou konnen, teknoloji ap avanse, nèg yo ale nan pyès ki mwens de sipò epi tou pi fasil. E kanmenm ou konnen, teknoloji se pa yon solisyon pou tout bagay, men kanmenm, li fè bagay yo rapid, men yon bagay ki kwit rapid souvan pa genyen bon kalite. E si w dakò, dakò, si w pa dakò, ou ka di opinyon w. Men mwen menm, mwen renmen teknoloji, men li pafwa li twò rapid. Twò rapid konn pa pote bon nouvèl. So, e sa m gen la, e mete l e piston an mwatye mèt di a 180 degre pou li ap dekoule e lwil, w ap wè dlo ap dekoule la. So, nou pral kòmanse retire, nou pral gade dèyè e anba motè lan, ki se kote piston.